moun. Sa k pase nèg mwen? W ap fè yon ti travay la? M ap travay. Oh bon, konpè, gade nèg mwen, depi m maten m ap chèche w m pa janm wè w. Men kòman kò a ye menm? Monchè, m santi m fatige nèg mwen. Wè, lapli kòmanse ap tonbe. Men w ap fè yon ti travay la? Monchè, depi w wè lapli nèg mwen, se sezon pral kòmanse m oblije. Wè menm pye bannann sa, depi lè m plante yo pa janm jwenn lapli, anyen pa bon. Si w te gen lòt manchèt, mwen ta ede w fè travay la, men ou pa gen lòt manchèt. Anben, kòm ou konnen, kite m pran yon bagay toujou, epi lè fini w a ede m. Anben, granmoun, kòman timoun yo ye? Monchè, yo pa pi mal non, Donson. Kòman madanm pitit ye menm? Monchè, madanm pitit pa pi mal, m pa jwenn anyen nèg an menm. Chak jou m nan kay la se imilyasyon. Men, kòmè a te malad konpè, kòman l ye menm? Li pa pi mal non nèg an menm. Ou pa ti pye bannann yo pa donnen menm. Ben kòm m wè lapli nèg an menm, m pran espwa. Bon. Kenbe ou fè santi a pran yon bò koka. Granmoun. Santi a pa bon nèg an. M wè w gen yon bannann la. M wè w gen yon bannann la. Bannann nan poko hèk. Bon, gade bannann sa pastè, èske w wè se yon bannann ki matrite? Ah, w ap fè m I bèl bannann wi. W ap fè m pran pou nèg pa serye non pas. E vre granmoun. Ou pa ka gade yon bannann konsa w ap di matrite. Bannann nan poko matrite. Non, labib di konsa e bay moun ki pa genyen. Paske lè mwen gade la mwen wè w gen 2. Pas, ban m di yon bagay, e pa ede w vin ede m nan jaden an. Men menm si m vin ede w. Poko, poko, gade, yè swa m reve chen mòde m wi. Ki bò w te wè chen an? Yè swa, pandan m te, ok, pandan yè swa, m kouche pastè. Wi. Epi lè m gade, m ap mache nan yon wout, ou tande wi? Wi. Epi pandan m ap mache nan wout la, epi kounya la, m wè yon chen li bare m. Epi pandan li bare m nan, li fè wèp! Epi m pantan. Piga e vant ou ki te twò plen non granmoun. Non monchè, yo di m yo di m konsa depi w wè chen mòde w se madanm ou ka twonpe. Oh oh granmoun oh saraba soto koriante de basato koriante. Oh granmoun baba elebo soto koriante de basa. Granmoun ou pa bezwen enkyete w. Non pa enkyete w granmoun. Pa enkyete w Bondye pral pase avè w granmoun. Depi maten rèv la domine m. Tonnè kraze m pa ka travay. Menm mwen menm granmoun gen de lè mwen te do m ap fè m mal wi. Sa ye e madanm mwen k ap peze m. Se madanm mwen k ap peze m si tèlman l ap kwense m. Anben kwense moun met moun pa kite moun pou moun. Men granmoun tòl la di wi granmoun. La degaje w. Oh. Monchè. Monchè, akwa pa mal menm non. Non, pakwa te bon, men tete la boute. Wi, pa de ka pye moun. E pa timoun andeyò nou ye, depi kilè nou te konn abitye labou konsa? Granmoun nou rete. Kilè nou sot andeyò? Jaden an, non, mesye, jaden an. Sa bay pwoblèm wi. Labou a fòkè. M pa kwè m ap retounen ankò non. E kote granmoun nan ye la? Ann ale non. Granmoun nan anba la, nou pa janm wè granmoun nan. Pa jwenn granmoun nan nan raje a. W ap monte mòn, ou pa vin grangou, ah. Si nou te wè granmoun nan te pran yon ti manyòk ki te pou nou, yon ti patat a dlo sèl. Woy, granmoun ti sa. Labou vre. Mwen tèlman fatige menm pale li pa pale. Ou pa bouboul la, ak gwo vant li a, ak gwo pant sa. Menm mwen pa mache. Ou pa ka mache. Ou pa ka mache. Sa. A pa konn ak sa l ap panse la. A patat la granmoun nan ka Granmoun nan la, monchè. Granmoun nan la. Granmoun nan ki fè bagay pou nou. Granmoun nan la. E sa ou sa gen non konsa. Woy gade tonton. Bonswa tonton. Oh granpa. Mezanmi. Wouyy gade granpa. Nou kontan wè w tou wi granpa. Mwen e la kizin nan mwen pase. Tonton, kot dife a limen la tonton? Dife a kote li limen la? Oh nou konnen nou tap pase la monchè fò te kite yon bagay. Frè pa m. Wi. E pa sa se Ou gen toujou nan mayo ap pale. Ti ensidan konn ap pale deyò a. Granmoun, granmoun, granmoun gen labou. Tonton a e pitit ou. Nou sanble wi. Zanmi w. Misye pa pou tan. Sa e zanmi w. Misye se. Rete rete ak ou. On disip de klas on. Oh, n ap fè menm travay. Mwen You renmen sa. try me. Non mwen renmen sa, sa Gen labou nan wout la granmoun, gen labou, gen labou. Li te kite yon bagay pou nou pa. Tonton wè ajan tenis mwen an fini, twòp labou nan wout la. Klere yo, klere yo. Oh gason men. Oh, gen bagay, gen bagay. Men jete pou sa pa wè nan. Ah ben, e nou menm fi yo sa w te kite pou nou. Je m bon. Ou poko menm vin ap mande m sa m vle. Anben ou bay mesye yon bagay e nou menm sa w ap bay nou. Konnen nou t ap pase nan zòn nan. Nou apèn rive poze. Sa m gen la, depi w sot mache, sa vle di ke depi w sot mache, ou cho, ou pa ka kouri, m antre sou sa ke m pral ba ou a. Fò w ta fè yon ti poze pandan omwen yon minit. Anben, an chita nan pye la la. N ap fè yon ti chita. Gen labou, gen labou, gen labou, gen labou. Atche, kote a lwen anpil wi, tonton. Ke? Kòman w fè rete lwen konsa? Anben, se lavi m reziye m. Ou pa gen madanm granmoun? Ki bagay w ap pale m konsa? Poze m lòt kesyon non ti nonm. Granmoun, m ap tou lage ti rès la frè m. Ah, degaje w nèg mwen. Granmoun, bon mwen ti ba nou la ankò non mwen. Monchè, depi w wè gen lapli nèg mwen, se konsa mizan dewa. E sa fè w pa janm al lavil la poutèt lapli. On dènye chèk dènye m la granmoun, pa Vin, vini chita ansanm ak timoun yo. Anben ok granmoun. Chita, chita pastè. Nèg andeyò sa te menm Bon, timoun mwen yo, kòman nou ye menm? M konnen nou sot mache, nou fatige, pa vre? Wi, anpil. Nou grangou tou. Ok, m pral ban nou yon ti istwa ki te pase pandan m t ap viv Santo Domingo. E kounye a la, se te yon ti panyòl, fanm ki t anvi pale kreyòl. Vwala, li pa ka pale kreyòl. Epi yon lè konsa, li leve, l ale, chak lè pou l pale kreyòl, li pa kapab. Epi gen yon lè, li bese pou l pise, epi gon myèl ki sot kote li soti, to myèl la tapay nan ti nen. Pandan myèl la tapay nan ti nen an, kisa w konnen li di? Li di, papi, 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 la miel a morde la lengüeta de mi lengüeta. Woy, woy, sa fre, sa fre. Granmoun nan gen blag. Granmoun nan gen blag. Nou pa dekouraje ankò, nou, nou jwenn blag. Kilè chak jou n ap vini? N ap vini, n ap vini. Ban nou yon lòt blag ankò. Sa va, granmoun nan gen blag. Se mwen menm ki la. My name is Tonton Mòfou. E pou kiyès ki pa konnen? Ok. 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 Vwala ankò. Lontan, lontan, Abraram te gen desandan. Konbyen dan li te gen, tonton? Desandan. Kounye a la, nou menm nou tèlman peche, nou gen sèl 32 dan. Sa vle di se peche nou fè konsa? Paske nou fè twòp peche. Atche! M t ap renmen gen desandan. Nou fè twòp peche. Se sa fè w wè latè vin modi, lè w sèkle, kounye a foumi ap mòde w, manyigwen se tout jounen nan zòrèy w. M ap sou m sou menm tande. Abraram te gen desandan. Kounye a nou tèlman peche, nou gen sèl 32 dan. Tonton, ba nou lòt blag, ou pa t kite anyen pou nou, kòm ou pa koupe bon non, tonton. Ebyen, pa gen pwoblèm. Timoun se timoun mwen, m te gon bout manyòk la. Ah, ok, ok. N ap pataje. N ap manje. Ebyen, pa gen pwoblèm. Wi, n ap manje. Ou pa t gen dlo sèl avè l, tonton? Ey, poko, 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 nèg la, wè. Sa w gen yon cho konsa. Gon nèg la, m pa gen manyòk pou li. Lajè vant misye la. Atche! Lajè vant sa pa wè. Anben, anben, ok, wè. Ban nou bagay. Ok, ok, ok. Ah non, monchè, granmoun nan k ap nou te konnen te la. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Tonton, e kot dlo sèl la? Vini kon pastè Ezayi, pa gen dlo sèl. Bon, yon granmoun nan chante tankou m ap pale m de dlo sèl. Anben, granmoun manje nou non, granmoun. Genlè mwen m ap kòmanse ankò. Tonton, fò pran avan. Tonton, fò mete nou sou koulè nou. Non, an deyò. Nou poko pran, kite pou 15 segonn. Hey, big, atansyon, m pa gen traktè m debloke non. Lavi an deyò, monchè. Koute frè m, koute, koute, koute. Manyòk la gou wi. Tonton, genlè met son isi ladan l. Kòman l fè gou konsa? Se yon fen granmoun li ye. Mezanmi. Kòm si w mete son isi an, sa vle di vin ba w lòt kou. Genlè desann li dlo, m wè l mou. Manyòk la te pran nan bò, te plante nan bò lalin. Nan lalin, la rele Dekoub. Sa vle di si m fon jaden nan Dekoub m fè l. Bon, bon, ti kòk ap fè bòt li. Mezanmi. Tonton pa gen anyen nan makout non. Pa gen anyen vre. Oh, e pa Ey! Makout la pa pou ou, pa rale l konsa. Sa w gen? Granmoun nan. Sa w gen, granmoun? Tonton, kilè pou nou vin wè w ankò? Granmoun. Wi, sa, tonton, sa w gen la? Sa w gen, granmoun? Sa w gen? Adje, timoun, sa gen? Tonton, sa w gen? Granmoun, sa w gen? Yòk la. Sa w gen, granmoun? E sa k yòk? Anben, tonton, pa manje ankò. Yòk. Adje, ban m gen makout la pou li. Yòk. Yòk la. Frape, tonton, frape, frape, frape. Anben, ann mennen l lopital. Sa w gen? Granmoun. Ba m kout kle, ba m kout kle. Ok, granmoun. Men ba m ti dlo. Mwen sa gen, mwen la gen lè k ap tchwe. Adje, anben. Woy! Anben, ba l ti dlo, ba l ti dlo, ba l ti dlo. Ban mwen ti dlo. Ti dlo, ti dlo. Prese, prese, prese. Adje, tonton an t ap mouri. Men granmoun, ou ava twòp, wi. Ou kite bagay la pou nou fou. Ou bafle tout. Monchè, w ap di w pa konn sa fè m tande big la. Ou anfòm, tonton? M anfòm, ou pa gen dwa di m ap baf. I'm okay, I'm okay. I'm okay. Mesye, m sòti lwen, m sòti lwen. Ah, nou te kite, ou pa bezwen pale avèk konsa. M sòti lwen. M wè 17 koukou. Oh, monchè. Mwen granmoun pran kou non. Big la, mèsi anpil. M pral lave makout sa. Se pa visye non. Ou pa kite pou nou ap manje. Pou nou. M t ap fin manje manyòk. Tonton, ou ka mache pou kont ou? Ah, oh, sa m te gen. Ah, e visye, mwen Manyòk la te gentan dekole. Mèsi Bondye. Ou te sin dlo twò bonè. Ah, genlè manyòk, m pa konn, genlè yon manyòk. Mezanmi. Pastè, genlè fò m pita, fò m sòti. Ki bò w prale? Genlè manyòk la gon move Si tonton pa t pran E pa vre, genlè depi maten ou pa t pran anyen. Monchè, genlè manyòk la m pa konprann. Ou pote soulye a pou ra. Mezanmi. Kenbe m bon m on ti soutni. Enhen, manyòk la te avè nou toujou tonton. Yo pa n ale wi. Anben, pa gen pwoblèm, nou fin sifle manyòk la, n ale. E sa fò te t regle ladan l. Fyèl ou te pou mèt. Visye, ki nou bay pou nou manje ladan. Yo, nou bliye manchèt la. Tonton, ou bliye bòl, bòl, men bòl la wi. Men kòman ou ka visye konsa? Ah, m pa ret sou nou, bann vòlè. Oh. Tonton, ou bliye manchèt ou wi. Li t ap touye w tou, visye.